Bonsoir tout le monde. Mèsi paske w deja branche Storm TV. Yon lòt semèn ankò. Sam, kòman sa ye? IG, bonjour, kòman nou ye frè? Monchè, tout bagay anfòm. E kòman semèn nan te pase? Monchè, semèn nan pa t twò fasil pou nou, kòm ou toujou konnen l. E nan vi an gen dè wo e dè ba, men se sa ki fè ekilib la. Nou la jodi an avèk telespektatris, telespektatè yo, donk n ap pote emisyon Ann Gade pou yo, nou pral gade reyalite ansanm avèk yo. Telespektatè, mèsi paske Sam, fòk mwen di ke nou gen kèk moun ki te plase kòmantè e vwala, nou genyen, nou remèsye moun sa yo paske nan nimewo ki t ap pase nan screen nou, sitou kesyon administrasyon Ann Gade, nou resevwa 2 imèl. E gon premye se Doktè Ricardo, mèsi pou kòmantè a. E sa fè nou plezi paske misye di nou kenbe la e pa lage. Nou gen Lionel Milor tou e ki patisipe. Men kisa yo mande lè yo rele nan nimewo telefòn ki devan yo. Dimitri, se ou k pral rezoud kesyon sa avèk Nelson. Moun yo ta vle patisipe live. Wi. E n ap aranje sa e nan jou k ap vini yo nou pwomèt telespektatè yo sa ka rive. Men pou le moman, nou pako pran moun live. E si w ka fè kòmantè ou di mwen ke toujou tèks nou, e jan w fè lankourajman an, men gen moun tou ki rele nou a 10 è di swa, lè show ap fè repriz. Dimitri, sensèman, moun yo vle pale dan lè. Moun yo bezwen pale. E gen sa tou ki di ke bon, m ta renmen patisipe, paske nou wè ke n gen envite, n ta renmen. Telespektatè, pou yon lòt semèn ankò, objektif la, se ann gade kòman sa pral ye. Fè yon ti pale de lavi moun, e gen envite ki gen pou l vini. Jounen jodi a, pa dekonekte, pa vire televizyon an, paske nou panse ke n ap pote yon bèl ti emisyon pou ou. Ankò yon fwa, non pa m se Irèk Jeune, IJ, n ap obsève premyè poz nou, n ap tounen talè pou swit emisyon an. Òvèlèt, se nan klèb ou ye wi, sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a, li pa bay tèt fè mal e l pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w plezi. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel. Li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone. Yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a. De retour après la pause, téléspectateurs, nou pral fè yon lòt 60 minit ankò. Sam, jounen jodi a, emisyon Ann Gade, fòk nou ta raple telespektatè yo ki objektif emisyon sa ankò yon fwa. Jodi a, nou pral pase 2 ti sekans. 2 ti sekans sa yo, nou konnen ke reyalite a kòman l ye. Dabitid kisa l ye? Nou panse chak moun gon vi, chak moun gon istwa, chak moun gon fason l mezire jounen l. Men pafwa, nan sosyete pa nou an, lè moun nan chwazi fè tip tèl aktivite pou l viv, pafwa yo gade l mal. Men pou ki rezon? Kòm nou menm, nou pa espè. Sa vle di ke nou p ap kanpe la pou n di ke nou se direktè opinyon, n ap pale de tout bagay. Men omwen n ap pote imaj la lakay ou. Ti entèvyou yo nan aktivite ke moun ap fè pou tande, pou analize l, pou konnen ke èske moun sa nan aktivite li fè a, kòman w gade l, pou ki rezon, si w trete l de tèl fason de aktivite a, kòman sa ap ye. Jan nou toujou di l, ann gade se yon apèl ke l ye. Donk se yon apèl pou w aji, se yon apèl pou konsyantize, se yon apèl pou pa pran pretèks. Paske ase souvan kisa nou fè, nou gen tandans chache ekskiz, pran pretèks pou nou pa aji, pou nou pa pran responsabilite nou. Donk avèk emisyon Ann Gade, nou vle pou w gade, men odela de gade a, nou vle pou wè tou. Nou vle pou konsyantize, nou vle pou pote kontribisyon pa w, pou jwe wòl ou nan sosyete a e pou pèmèt sosyete a avanse, e pou pèmèt nou viv pi byen. Vwala, anben, telespektatè, sa k fè ke nou fè apwòch sa a, se paske semèn sa a, ankò yon fwa, nou te nan lari, nou pale avèk 2 moun. 2 moun sa yo ke nou pale a, nou pral kite w tande ki tip daktivite yo fè, kòman yo viv, kòman yo mezire jounen yo, lè yo fè kòb la, kòman ke kòb la, kisa kòb la itil nan fwaye kote y ap viv la. Dans ce cas, n ap kite w gade ti sekans sa a, yon entèvyou ke nou te reyalize avèk mesye Saint-Elus, k ap netwaye soulye. Ann tande kisa misye te di non. N ap tounen talè. Kòman sa ye? Kòman aktivite yo ye la? Pa gen aktivite non. Pa gen aktivite, bagay yo dèd. Sa k fè sa? Ebyen, pa gen dlo nan non. Se sa bagay yo ye. Lè w tande lekòl la, travay, bagay yo pi jan li ye. Men lè w tande pa gen lekòl, pa gen travay. Men depi ki lè w la nan aktivite netwaye soulye, koud soulye? Bon, gen pafwa ou jwenn ti bagay men chak jou pa menm. Gen jou jwenn yon ti bagay ki plis. Men sa ki gen jou pa fè anyen. Men ou nan kwen sa lontan la ap netwaye soulye? Wi, m ap netwaye la lontan wi. Depi ki lè? M gen 30 an wi. 30 an ou gen la? Wi. M gen 30 an depi m nan lari. Men se sou sa w viv? Wi, se sou sa m viv wi. M pa gen yon lòt aktivite. Se sou li m viv. M gen 2 timoun lekòl, fò m fè yo. Ki klas timoun yo ap fè? Bon, m gen youn ki al nan ane sa la, m pa konn si la bon. Gen yon lòt timoun k ap fè nevyèm ane. Kote timoun yo ap viv avè w? Wi, avè m y ap viv wi. Dèlma 24 se la m soti chak maten. Chak maten w sot Dèlma 24 ou vin nan zòn nan? Wi, m vin bò isi a. Chak maten. Men poukisa se la w chwazi pou w vin netwaye? Enben bon, men kòman bagay yo ye. Sa se kote bò lakay. Bò lakay ou p ap fè anyen ditou. Men lè w lage kò w nan isi a, se ti aktivite. Se ti aktivite. Si m byen konprann nan aktivite sa a, netwaye soulye. Ou koud soulye. Se ladann ke ou peye lekòl pou timoun yo, ladann ou peye kay. Men ou gen madanm? Tèt chaje wi, madanm mwen nan fè pa aksidan machin. Kote? Li te fè aksidan machin, e li konn ede m avèk timoun yo, kounye a la, li pa ka fè. Sa k pase, l endikape? Li te frape anpil. E se nan tèt li te frape. La kote l ye? Bon, e lakay mwen wi. Sa vle di ou okipe l la a? Wi, li menm ki t ap ede m a timoun yo, bon. Kounye a l pa ka ede w ankò? Li pa kapab. Men èske w pran sèvant ki pou ede w a timoun yo? Ki laj timoun yo? Oh, m pa ka gen sèvant non. M pa ka gen sèvant. Ki laj timoun yo? Gen youn ki gen 17 an, gen youn ki gen 20 an. Tifi oubyen ti gason? Yon tifi. De ti gason m gen. 3 timoun. Wi. Men kòman w rele? M rele Saint-Ulysse. Ki laj ou? Bon, m te fèt an 1948. Kòm sa te rele 1948 ane avan. Kòman sa te ka fè m pa konprann. M pa ka regle pou m ta wè konbyen paske mwen te batistè m, lè m ap gade batistè m nan m te fèt le 7 oktòb 1948. Ki bò w fèt? Pòtoprens oubyen andeyò? Non, andeyò wi. Nan ki zòn andeyò? Segen. Segen. Nan ki zòn Segen an ye? Anben Segen an li menm li gen anpil zòn. Ou pase pa Kenskòf, w al la. Ou pase pa Kenskòf, w al la. Men konbyen kòb ou peye kay ou pa ane? Bon, yon ti kay nan, m te konn peye 700 dola, kounye a e 1000, 1500 m peye. 1500 dola pou ane a? Wi. Non, e pa pou ane non, pou 6 mwa wi. Pou 6 mwa. Pou 6 mwa. Sa vle di se nan sa w ap fè a la, ladann ou sere kòb ou pou w peye kay ou chak ane? Ou oblije jere, oblije rete gran jou pou, m te gen yon ti kay m te fè. Nan tranblemanntè a pase, kraze. Ki bò kay sa a te ye? Solino. Solino. Kounye a kay la vin kraze, men gade li ap bèl pou mwen. Yo te kòmanse fè l wi, epi yon pakèt nèg chimè vini, yo di wi yo viktim pou fè yo vre, kounye a yo leve bagay la, kay pa m. Men, pa m nan pa fini. Pou nou te fè kay sa, tè a e pa w li te ye? Tè a, nou te gen anpil moun ki ret ladan l. E kòm se yon bidonvil li ye, tout moun ap fè, tout moun fè. Men te gen yon moun ki te. Men e pa achte w te achte tè a? Non. Se moun ki te ap bite nan men nou. Bon, moun sa a vin mouri, pesonn moun pa vin mande nou kont nou pou rete. Sa yo pou rete nan tè a. Ok. M konprann. Bagay yo grav. Bagay yo grav. Men, pa egzanp, lè w sòti konsa, w ap netwaye, e antre netwaye soulye, m wè w gen soulye pou koud la tou, m wè w gen yon pakèt lòt bagay, e konbyen kòb, pa egzanp, ou depanse pou achte fil, pou achte blakbòd, bagay pou netwaye soulye, konbyen kòb ou depanse? Anben, blakbòd la, men kòman blakbòd la ye? Fòk ou achte 3 bwat, men chak koulè, ou achte a 20 goud. A 20 goud. Lè l fini, ou reachte ankò. Men gen yon moun te konn travay pou nou lontan, moun sa a pati nan peyi etranje, li te voye anpe pou nou avan yè. Men, sa se ti bwat la. Ok. Yo voye l pou nou, nou te konn netwaye soulye, li pati, yo sonje m, yo voye sa pou nou. Yon ti jan mye pre lè yo fè sa, lè l fini m reachte ankò. Pito w ap travay, w achte travay, w achte epi m vin malad, m te malad nan pye, m te fè operasyon dèyè tèt mwen, apre operasyon an epi gen yon bagay ki vin parèt nan zye m, m wè poud ladan l, nan sa m wè. Ou pa wè nan sa a la? Non. Pa egzanp, kounye a, lè w achte blackboard yo 20 goud pa jou, ou netwaye soulye w, ou pran yon ti kòb. A konbyen ti kòb ou ka antre lakay ou pa jou? Ou te gen dwa antre avèk yon 20 dola ou 30 dola, lè gen lekòl. Men lè pa gen lekòl, ti kòb pa fin konprann kòb ou fè pa jou, paske lè w grangou, w ap manje yon ti bagay. Lè w manje, konbyen kòb ou manje? Si w fè 20 dola, konbyen kòb ou manje ladan l? Si w fè 20 dola, ou oblije manje 5 dola, 6 dola pou w ka jwenn ti rès la pou w bay timoun yo lakay. Pou w bay timoun yo lakay. Wi. Paske yo menm, lè w soti konsa, e ou y ap tann. Ok. Y ap tann ou pou w ka pot kichòy. Pou w ka pote yon ti kichòy pou yo. Ok. Sa vle di ke nan sans sa, se ke lè ke w fin fè sa, nan sans sa a, kijan w konsève kòb la pou w peye kay la 1500 dola pou 6 mwa? Anben, men kouman w fè l. Lè ou fè 20 dola, ou lage yon 5 dola yon kote. Ou lage yon 10, lè w fè yon 30 dola, ou lage yon 10 dola yon kote. La, m ap di w, lè madanm nan te kapab, lè l te kapab, li menm l ap degaje l, li bay timoun yo ti kichòy, lè l pran yon kouvèti li sot nan lari, ti kòb li pran, li yo manje, yo bwè ti kafe, men lè l vin pa kapab la, sa la se oblije m fè sa. Alò la, lè m fè yon 30 dola, m toujou ka lage yon 10 dola yon kote. Lè se yon 20 dola m fè, m oblije lage yon 5 dola yon kote. Jiskaske lè a rive pou m pa gen pwoblèm. E lekòl timoun yo, ladan ou peye l tou? Konbyen timoun, konbyen ou peye lekòl? Lekòl Colbert Lochard. Colbert Lochard, lekòl leta. Yo te di y ap bay timoun yo rad, y ap ba yo, sèl soulye yo pa bay. Yo bay rad, yo bay valiz, bay. Men pou ane sa yo pa bay. Yo pa bay. Kounye a ou degaje w nan ti kòb la ou achte pou yo. Ou achte ti valiz pou yo, ti bagay pou pye yo. Epi lè lekòl la ouvri, yo ka ale lekòl. Men, finalman, si w ta renmen, èske w renmen jan w ap viv la? Non, se pa konsa m ta renmen. Kisa w ta renmen? Si w ta gen yon chanjman nan vi w, kisa w ta swete? Kisa w ta renmen? Lamizè pa. Si m ta jwenn yon moun fè sa pou mwen, se e sèl sa m te ka fè. Remèsi l, fè Bondye kontinye beni l, e sa sèlman. Kisa w ta renmen yon moun fè pou ou si yo ta bezwen ede w? Enben, kèlkeswa nenpòt sa moun nan fè pou mwen, m ap kontan sa avè l. Pa egzanp, kisa w ta renmen wè ke w ka fè nan vi w ankò, apre netwaye soulye? Apre netwaye soulye a, m ta jwenn bòs mason, travay nan mason, m pa, laj mwen kòmanse ap bese. M ap fatige twòp. Sa a li menm, si m pa ta ka fè sa, e si m ta jwenn yon ti komès chita, m ap fè l. Yon ti komès chita. Pa egzanp, ou ta bezwen yon ti kòb pou w fè yon ti komès. Si ou ta renmen fè yon ti komès, kisa ou ta renmen al vann? Enben, kèlkeswa sa m jwenn nan, sa m ta jwenn m ka fè. Men ou ta renmen ke ou pa nan. Wi, nenpòt sa m ta jwenn nan, m t ap fè. Ou t ap fè. Wi, nenpòt sa m ta jwenn nan. M ta wè gen yon ale mye ke sa m ap fè a la. Mèsi. E non w ankò, se kòman w rele? Estherville Saint Ulysse. Estherville Saint Ulysse. Ou fèt an 1948. E w gen 30 an depi w chita la, bò ministè sa a, ki se ministè kominikasyon, kote ke se la w degaje w. Ou abite Dèlma 24, chak maten w vin la, w gen 3 pitit. Madanm ou fè yon aksidan ke. Madanm mwen fè aksidan, kounye a li te frape nan tèt. Machin nan pete li kote la e tonbe. Machin ki te frape l? Wi. Depi ki lè sa rive? Yè nan, li te fèt 21 mas. 21 mas 2015. 2015. Men ki aktivite madanm ou te konn fè avan sa? Li te konn al achte melon. Lòt bagay, kakay, bagay, lè se dat zaboka, li vann zaboka, mango, bagay. E li t ap vann pou l te ede m avèk timoun yo. Men kounye a la, li pa mouri, men li pa ka, li pa ka pote chay nan tèt li ankò. Monchè Sentil, se sa? Wi. Mèsi paske w te fè yon ti chita pale avè nou. Se sa, mèsi. M apresye sa. Mèsi. E m garanti w ke ti entèvyou sa w ke w ba nou an, ti pale sa w fè avè nou an, li pral pase nan kad yon emisyon ki rele Ann Gade sou Storm TV. Non pa m se Iji, Y Jeune. M ankouraje w pou kontinye fè sa e m lonje lamen ba w kouraj ak fòs e ou se yon ewo pou mwen menm. Paske si w gen 3 timoun ke etan w ap fè aktivite sa, netwaye soulye, koud soulye, epi w rive a laj sa w la depi 30 an, nou felisite w. Nou gen yon ti tounen pou n fè yon ti vizite w ankò. Nou pral pran nimewo telefòn ou, epi pou n konnen kijan ke nou menm nan kad pwomosyon ke n ap fè pou n montre valè moun ki nan peyi a, pou n wè kòman n ka ede w. Mèsi Saintil, bòn joune, epi kenbe la pa lage. Ok, mèsi bokou. Mèsi bokou. M espere yon bagay ka chanje pou mwen. Si ta gen yon mesaj ou ta renmen bay moun k ap gade w la, kisa w ta renmen di yo? Si m ta genyen? On mesaj ou ta renmen bay avèk moun, moun ki pi jèn pase w, moun ki nan laj ou, k ap gade w, kisa w ta renmen di yo? Enben, nan laj m ap viv la, nan laj m ap viv la, kounye a, gen yon seri de bagay ki pa fasil pou m fè l ankò. Paske bagay w ap ye, se yon seri de vye efò, e bese m ap bese, se pa vini m ap vini, e bese m ap bese, m p ap bon pou li. E tankou w wè m ap fè sa a la, si m jwenn yon lòt bagay, m te ka bay madanm mwen tankou te ka, m te ka chita e tankou se nèf, m pa ka mache ankò, m pa ka fè chay nan tèt mwen. M te ka pran chita, li tankou se nèf. Epi ti kay la tou, leta tanmen tankou mwen vin kite l kanpe a, si sa posib pou m fè l nan tan pou m fè l la, epi sa bay timoun yo nan pi bèl eta la yo lekòl. Yo nan pi bèl eta yo lekòl, e group la, m gen sa k ap fè nevyèm nan li menm, pou ane sa m poko wè ki chemen m pral fè. Sa m kwè ke nou t ap gade ansanm Mesye Saintelus, ki genyen 70 an, k ap netwaye soulye depi 30 an. E misye deside li fè l nan sèl kwen an. Ki premyè enpresyon w, Sam? Monchè, premyè enpresyon m se kisa l ye, Iji? Lè m gade sosyete a, m konpare l avèk le corps humain. Sa vle di kisa? Lè w pran yon moun, moun nan li gen des membres, li gen des organes. E moun nan, nan konstitisyonalite l, chak manm sa yo, yo genyen des rôles ke yo jwe. Kisa m vin konprann pa la? Mwen vin wè, nan sans sa, ke sosyete a, nou genyen moun ladan l. E chak moun sa yo, yo gen des rôles ke yo jwe. Donk jounen jodi a la, pou m vin la, pou w vin la, nou pase kote moun k ap netwaye soulye. Nou netwaye soulye nou, nou klere soulye nou. E sa ki pi enteresan, moun k ap netwaye soulye yo, yo netwaye pou diferan kategori de moun. Pou direktè, pou moun, pou etidyan, ou konprann, pou tout moun k ap viv nan kominote a. Men, sa ki atire atansyon m, èske nou prete atansyon avèk moun sa yo efektivman? Èske nou vrèman pran tan n pou n apresye sa y ap fè a. Paske lè nou ap gade Saintelus, ki gen 30 an. Depi l ap netwaye soulye. Depi l ap netwaye soulye. Se yon bagay ki ka fè w ri, men se yon bagay tou ki dwe pote w a reflechi tou. Se toute une carrière, Iji. 30 an. Ou konnen nan administrasyon piblik, ou fè 25 an, aprè 25 an, yo ba w, ou gen dwa a pansyon. Egzakteman, pansyon, ou ka retire nòmalman. Donk, lè nou ap gade Saintelus ki gen 30 an, k ap viv de netwaye soulye, k ap netwaye pou tout moun, kategori, diferan kategori de moun, nou mande tèt nou, èske nou konn pran tan pou nou imajine n kòman yon moun k ap netwaye soulye ap viv? E se sa k fè nou vini avèk emisyon Ann Gade pou nou dekòtike, pou nou wè ansanm avèk ou reyalite k ap travèse nan diferan kouch ki egziste nan sosyete a. W ap dakò avè m, Iji, Saintelus fè pati de sosyete a tou. Vwala. Donk si l fè pati de sosyete a tou, sa vle di ke nou gon dwa de rega sou li. Nou gon dwa pou n konprann li epi pou nou apresye sa l ap fè a. Ou menm ki sa w wè, ki konpreyansyon w? Se sa m pral di w, paske ou konn sa ki yon ti jan entrige m, se lè ke misye ap eksplike ke madanm li fè aksidan. Nan aksidan madanm li fè a, m di konsa ke kounye a finalman, paske l di m madanm li gon andikap, sa vle di ke l pa ka sèvi de gon bagay, se moun ki pou fè l pou li. Kounye a m di ke moun k ap entèvyouve l la di ke ou pran sèvant pou li. Misye di, oh, sèvant! M pa ka nan sèvant. Sèvant ou di m la a wi. Sa vle di ke la a, se kesyon sa ke n ap poze tèt nou. Nou pale la Dimitri, nou pale la avèk tout ekip la, Nelson. Èske sosyete a, moun sa a, li santi ke sèvant se yon gwo bagay pou l ta gen yon sèvant? Men nan laj Saintelus, èske l pa ta sipoze gen yon moun ki ba l yon estrikti ki pou ap okipe madanm ni, malgre ke l di w ke kòman ke l konsève kòb kay li. Li konsève kòb kay li, si l fè 20 dola, l manje 5 dola, li met 15 dola yon kote pou l ka peye ti kay la. Mwen menm, ou konn sa k atire atansyon m, se lè nan entèvyou k ap pase a, Saintelus di w konsa, li peye kay 1500 dola pou 6 mwa. Sa vle di pou yn ane, donk, sa vini a 3000 dola. Mentnan, si Saintelus, ann ta di Saintelus ap rantre 20 dola ou 30 dola pa jou, sa vle di nan yon mwa, Saintelus t ap gen 900 dola nan men l. E si w ta pran 900 dola sa, ou ta miltipliye l pa 12, l ap vini, m panse, apwoksimativman nan lè 10 000 e kèk. M pa, bon, kòm m pa, chif se pa domèn pa m, m pa p rantre nan domèn nan. Men kanmenm sa atire atansyon nou. Lè Saintelus fin retire 3000 dola pou l peye kay, 20 dola sa, 30 dola sa l ap fè pa jou lan pou l viv lan, èske l pèmèt li viv vre, Iji? Èske li pèmèt Saintelus gon alimantasyon ekilibre? Lè w gade laj Saintelus, ou mande tèt ou, èske li ta dwe nan jan daktivite sa toujou? Kisa w wè? Vwala, e jan w wè n di a, telespektatè, nou pale de sekans yo, nou pote reyalite a lakay ou. Men pa bliye, nou pa ekspè. E sa k fè ke nan sekans sa yo, lè n pase l, w ap ede n analize l, èske sosyete a pa gen wòl pa l? Nan jou k ap vini yo, nou gen anpil sekans ke n ap pote, n ap gen yon sosyològ ki pou vin chita pale avèk nou. Petèt lè konsa, lè n touche pwen sosyete a, w ap konn plis. Men nou menm, dwa pa nou, djòb pa nou, se pote reyalite a ba ou. N ap pran dezyèm poz nou, n ap tounen talè. On vè lèt, se nan klèb ou ye wi, sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a, li pa bay tèt fè mal e l pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w krezi. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel, li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone, yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a. De retour après la pause. Encore une fois, pa bliye si w fèk alime televizyon pa w la, w ap swiv emisyon Ann Gade ki pase sou chanèl sa nan menm lè sa chak samdi sou Stone TV avèk Irène Jeune et Samuel Joseph. Nou t ap, si w fèk branche byen antandi, nou te pase yon ti sekans de yon chan. Mo an ti jan lou. Ou konprann, pa egzanp, m pa vle di l, paske pou ki rezon m pa vle di l sa? Depi w di moun nan chan, ou di mwen ke yon seri de mo lè w itilize yo, m pa vle moun yo kategorize yo nan yon bagay ki imilyan, paske se sa n ap bat pou n montre moun yo, sosyete a. Pa kont, nou pa pral valorize pou n di ke se sa moun nan dwe fè pou lavi, non. Men pandansetan, se yon aktivite ke l fè pou l viv. Paske kisa l ye? Kisa yon moun plis bezwen jounen jodi a lè w ap viv, apre w fin viv? Ou bezwen manje, ou bezwen yon kote pou dòmi, ou bezwen rad pou met sou kò w. Se sa k priyorite. Sa k pi enpòtan. Dans ce cas, lè moun nan chwazi fè yon bagay pou l mete sa yo, se li l bezwen pou l viv, pou l dòmi, pou l manje, pou l bagay, m pa kwè gen yon imilyasyon ladan l. La se la a, nou panse nan jou k ap vini yo, sosyològ nou pral reponn kesyon sa yo, paske n ap pale de tout otou sosyete a. Bon, nan sans sa, mwen menm m rejwenn ou, men ase souvan, reyalite sa yo fò n pa pè yo tou. Donk nan sosyete a, yo rele, se konsa yo rele yo. Nou pa pral ankouraje moun rele yo konsa, men se non sa yo ba yo, sa vle di nou menm fòk nou wè reyalite a e fòk nou pa pè l tou. E lè nou gade Saint-Thelus, nou panse ke nou mande tèt nou, èske li pa ka gen yon lòt vi? Èske li oblije fè sa l ap fè, aktivite l ap fè a, sa nou rele chan lan, èske li oblije fè l pou tout vi l? Èske pa gen lòt mwayen pou n ta ede l viv pi byen? Oudimwens, soti nan aktivite a, w ap dakò avè m, lè n ap gade Saint-Thelus, li di li ta kite. Men pa sa l pral fè paske gentan gon laj. Men sa m ta sijere, nou menm telespektatè k ap gade, men sa m ta sijere. M panse ke tout moun gen dwa dakò a sa. Poukisa tou, se sa l konn fè, l fè l pi byen, nou pa ba l yon mwayen pou l fè l pi byen. Ou wè pandan w di sa, men sa k pase nan tèt mwen. Paske l gentan ekspè ladan l. Mwen Saint-Thelus netwaye soulye l tout tan. E li nan yon kwen ministè, byen antandi. Nan ministè ke li ye a, pa bliye gen otorite l netwaye soulye yo pito. Èske otorite sa yo, yo pa panse lè yo pran soulye a, swa yo pran chofè yo voye netwaye l, Dimitri kote y al netwaye l, Nelson kote y al netwaye l. La a, mwen menm, nan sans sa a, m estime ke li konn netwaye l, li di w ke l pa ka travay, e ou gen dwa al ba l yon lòt aktivite. Nou pa pwomèt moun aktivite, li gen dwa echwe ladan l. Li ka echwe ladan l. Men pandansetan, striktire sa l ap fè. Non, non, men epi sa ki genyen pou nou raple tou, pou nou di, se ke gon panse ki di w konsa, il n'y a pas de petit rôle dans la vie. Il n'y a que de petits acteurs. Sa vle di kèlkeswa sa w ap fè a, depi w byen fè l, w ap ekselan ladan l. E depi w byen fè l, jan yo abitye di l, w ap byen pase. Gen chan, tout chan pa netwaye menm jan. W ap dakò avè m, gen yon chan li fin netwaye soulye w, ou santi w pi alèz pou w mache, ou santi w pi alèz paske li pran san l, li pran tan l, li fè l byen. Exactement. Ou konprann? Donk, il n'y a pas de petit rôle dans la vie, donk il y a que de petits acteurs, de petites actrices. Donk, e se sa nou vle fè. Ede moun ki nan peyi a, moun ki nan, ofèt, Ayisyen tout kote k ap gade nou, entènot yo k ap gade nou, ede yo konprann ke lè yon moun chwazi pou l fè yon bagay pou l viv, pou l viv avèk diyite, pou l okipe fanmi l, pou l pèmèt sosyete a fonksyone, jan n t ap pale de fonksyon chak moun genyen nan kominote a, li ede kominote a mache byen. Donk li pèmèt ou viv san kè sote. Vwala, telespektatè, e nou t ap pale w de Saint-Thelus. Nou pral fè yon ti gade ankò. Ann gade. Nan menm aspè, yon lòt mesye ki prèske nan menm laj avèk Saint-Thelus, ki fè yon lòt aktivite ankò, ki prèske koresponn, ke w pa t prete atansyon avè l, pou l viv. Ann gade ansanm ti sekans entèvyou sa a. Entèvyou sa a. Audio Jungle. Machin nan fè tout la. Se kounya mwen ti t ap pase. Kounya, non, machin nan ap pase, kounya m ap pase. Epi, ou konnen Luciane, m ap pase, m ap bay machin nan pase. M ale nan vil Christine. Sa k fè l pouse w la? Mwen pa konnen non. Apre sa l di, li di o se li ki met grap mizè l. Se li menm ki? Se li ki met grap mizè a. Sa di travay la m ap fè a se mizè. Kòman l fè di w sa la? M pa konnen non. M pa konnen. Li mande se li ki met grap mizè a nan kò mwen. E pitit m al lekòl ladan l. E nèg yo vin fè m travay. Li fè m fè kiltivatè, kèlkeswa sa m ap fè a se li k fè l. Ki kote w sòti? Kenskòf. Kenskòf ou sòti? Wi, Fòs. E depi kilè w ap fè travay sa? Depi kilè w ap fè travay sa? Bon, travay la m pa vin ladan twòp lontan. Mwen travay ladan twòp lontan. Kounye a mwen menm, se yon rete m vini ye. M ladan anvan m vin etidye. M pa ti, m konnen kay andeyò. M fè de pyès kay ladan l. Ladan l ou fè? Ladan m fè de pyès kay la. Mwen se pa ta vòlè ki te pran 5000 konbyen dola m, monchè, m ka di w, m al lekòl, m vini travay sou li, m voye pitit mwen lekòl. Ou fè ti kòb nan travay sa la? Kòm pa fè l la gason. Kòman ou fè fè l? Moun yo peye w pou li? Moun yo peye w, ou fè ti kòb, ou rantre ti kòb? Lè m ap fè kòb m 4000 dola. Pitit ou al lekòl nan travay sa la. Ou bati kay ou ladan l. Kòb la pa fèt. Men kòman kòb la fèt? Kòb la, dwa e djòb. Ou fè kay nan lò manje la nouvèl ane fè 50 dola, paske se djòb ou ye. Se lokal. Epi se konnen nan sa Bondye ba la se konnen se dwa ou pa kapab ankò. Se konnen ou pa ka voye moun ladan l, se konnen se moun ki fè tèl bagay pou jere tèl bagay. Sa vle di la, nan yon jounen konsa, ou di m ou ka fè yon 40 dola? 40 dola, si jounen pa bon. Si l pa bon? Wi, si jounen pa bon. 40 dola, se mwayen pou rive. Se pa djòlè, m konn vòlè ti bagay. E konsa ou rantre nan ti sabotay ou la pou kapab defann ou? Wi, defann ou. Konsa ou peye sabotay lan chak jou avèk komès lan? Wi. Se travay ki a, ki fè bèl jaden, bèl jaden an. Se pa jaden bèl ki voye kòb la ba ou. A e pandan w ap fè ti travay sa la, ou gen jaden w k ap travay la, epi detanzantan yo voye ti kòb pou ou, Kenskòf? Wi. Sa k mennen w nan travay sa la menm? Men èske lavi an ki mennen w nan travay la ou di mwen? E konbyen pitit ou genyen menm? Konbyen w genyen? An ou pa di m non. 4 pitit? Ou ka di m. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Mwen menm ou panse k t ap fè yon bagay konsa? Ebyen vi an gen sa ladan l tou wi. Apa ou menm ou pran kouraj ou a 2 men epi w ap goumen la. Ou pa vòlè afè moun, ou pa foure moun afè moun, ou viv avèk tout diyite w. Ou konprann? Ou ka pale avè m. Madanm ou toujou la? Tribilasyon, y ap joure m la. Oh, gen madanm ki di m, oh, e se li ki bay pwoblèm. Konnen yo pa konnen. Wi, bay pwoblèm, pa rete nan koridò, m te fout yon kout mamit dife, sa bay pwoblèm nan pi byen. Ou t ap fè sa, bon nan vyolans mèt la. Bon nan fanmi la, Ayiti bagay yo kabe pou m pa fè. Ou pa fè vyolans non. Travay sa a, m wè se avèk sak. E ak sak menm pou kole bagay yo? Sak fè se a sak? E sak lan ki ka kole l? Men kiyès ki aprann ou fè travay sa menm? Kiyès ki aprann ou l? Chèche konesans la, lòt moun ap fè. Lòt moun ap fè, li manje. Mwen chèche mwayen pou m manje osi. Ou gon 6? Ok. E timoun sa yo lekòl, yo fini? Non, yo poko fini. Kounye a deyò, timoun pa lekòl bonè. Ok. Pi jèn gason yo, li pral kòmanse lekòl, so gon lè yo soti lekòl la. Se konsa yo ye. Lè konsa, lè w ap fè travay sa, kiyès ki voye je sou yo, manman yo? Bon, madanm mwen lakay mwen. Mwen lakay mwen a pitit mwen Kenskòf, gason. Sa vle di la, lè w fin travay pou jounen an la, ou monte Kenskòf? Non. Kisa w fè? M dòmi Dèlma 33. Ou dòmi Dèlma 33? Chak ki lè w monte Kenskòf la? Ah, m pa rive isi. Ou pa monte? M ka fè 3 jou oubyen, m ka fè 6 jou oubyen 8 jou, m rive lakay mwen. A lè konsa, lè w ap monte, ou monte a ti kòb la pou w kapab bay nan kay la? Wi. Ou te gon rèv? Te gon rèv? Rèv ki sa? Rèv nan vi an. Èske ou gon bagay ou te vle fè nan vi an, ou rive fè? Ki rèv ou te genyen menm? Ki sa m te vle fè la? M pa. Bon, rèv m te fè, se tankou m te ka gen yon rèv pou m te fè yon bagay. M te gen yon rèv pou m te fè yon bagay. M te ka ede, m te gen moun ki te ka ede m fè yon bagay. E pa, e pa, e pa, e pa yon lòt djòb, yon lòt djòb pou m ta ye. Se pa ki sa? Yon lòt djòb pou m ta fè. E se li m ka fè, li m fè. Donk ou di peyi a pa bay anyen? Men sa peyi a bay. Sa peyi a bay. Men mwen djòb ta vin la, e se bagay m ta fè, bon mwen pa mwen k ap gen anyen. Yo konn imilye w ak travay sa? Yo konn imilye w avèk travay sa? Bon gade de moun y ap imilye m pou sa. Kiyès ki imilye w? Misye pa imilye w non. Non e pa mesye Léon non. Pa mesye a mete m kanpe, epi gon machin k ap fè kous la. M ap bay machin nan pase. Kounye a gon ti gason k kanpe, mwen m akonpanye dife a. E kounye a la, dife a li pa vin bò dife a, madanm nan, madanm nan pouse m. Epi kounye a lè m mande kòman l fè pouse m nan, di se vòlè m ap vòlè, se travay m ap travay. Li mande se li ki met bwat, bwat pwoblèm nan. Genyen. Paske pou te kite pitit ou, pou te kite pitit ou san kòb, men pitit ou byen viv. Ok. Ou al chache yon ede, li byen viv. Sa si w jwenn yon lòt aktivite pou fè, w ap kite kole boyo, kole bagay sa yo, w ap kite djòb sa? Wi. Wi, m p ap imilye l non, paske se li. M pa konn li imilye. Paske m gen dwa pa fè l ankò. Men m p ap imilye l. Paske ou pa, fò w pa engra avèk sa Bondye ba ou. Paske men jounen jodi a la, lè m kanpe la, m chita la m ap pale avèk ou, se tankou si l pa t nan men m, m avè w pa t ap wè. Kote m avè w t ap wè jounen jodi a la? Ou wè ki eleman sa k pase la? Men misye gen atelye sèkèy, ap vann sèkèy. An se li k fè l fè. Travay sa l ap fè a. Men se pase la. Men sa k rele sèkèy ap vann sèkèy. Anben se li l fè. Se li k voye non kòb a, kòb a se n ap bay, bay sa k bay 5000 dola. Kounye a l pran l, li antre l nan biznis la, peye, anben se li k fè l. E li ka rive fè l. Bon, m panse biznis sa, moun pa t ap rantre ti kòb ladan l non. M panse biznis sa, moun pa t ap rantre ti kòb ladan l. Pa gen moun wè menm si wè vin ok tankou machann kap vann tike men ti chache ti chache ap vann nan si l pat ede l èske si li pa gen yon bagay ladan li te ka fè l. Ok. Donk tout timoun yo e Kenskòf yo ye? Wi. Men yo konprann sakrifis w ap fè a? Non, yo pa konn bagay sa. Non, yo pa konnen si w ap fè sa? Non, mwen pa konn. Non, mwen lakay mwen pa konn sa. E nou al nou vin nan travay tankou mesye sa, nou sot menm kote. Nou byen rekonèt djòb la. Ou pa ba m chaje fanmi, pitit, kote, e fanmi, e pitit, kote, m pa pase bò kote yo. Ou panse si timoun yo ta konnen w ap fè sa, yo p ap byen wè w? Yo pa dakò. Yo pa t ap dakò? Yo pa t dakò. Audio Jungle. Voilà. La première question qu'on doit se poser. Sa, lè m ap tande mesye a, bon, telespektatè, fòk mwen di w ke imaj la ou sot gade a avèk zye bare, e kote ke ou pa wè vizaj la, gon rezon pou sa. Men nou pase l pou n ka eklere je w ou menm k ap gade, pou konn kisa k ann gade a. Konprann reyalite ki egziste nan peyi a tout bon. Dimitri kameramann, misye fyè paske l fè Iji soti bèl. Nelson ap pwodui nou se menm bagay la. Jounen jodi a, m gon mikwo devan m. Hey! Men Sam, ki rezon ki fè ke ou panse ke mesye a pa kite moun lakay li konnen kisa l ap fè? Ki premyè rezon an? Lè m ap gade byen, si n ap eseye, si n ap eseye konprann kesyon an, se sosyete a menm. Sosyete a an swa, li fè w dè egzijans e li mande w anpil tou. Donk, sa k vin pase se ke moun k ap viv nan sosyete a, sosyete a tou gen de travay ke yo pa valorize. Mentnan, kesyon pou n poze IG, kesyon kole boyo a. Kole boyo a. Excuse, I'm sorry. Se pa Rita menm. Kesyon kole boyo a. Dan le tan, se yon bagay ki te trè, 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 trè bagay nan sosyete a, ou wè gon pakèt moun ki t ap fè l, epi moun te pi alèz pou yo te fè l tou. Epi, m pa konnen jodi an. M pa t konnen si te gen nan Pòtoprens non. Bon. Paske mwen menm pèsonèlman, m leve andeyò. M konn ap tande vye soulye chire ke n achte yo, n kole yo. Sa rele kole boyo. Men kounye a, premye aspè ladan l, l ap fè l pou viv, se vre. Ki rezon? Ou pa ta janm panse si ta gen reyalizasyon sa a? Ke moun ap bay kole boyo toujou nan Pòtoprens, oudimwen kole yon bagay ke yo genyen. Non, men. Èske moun ki bay kole yo a, se paske yo pa genyen pou yo achte yon lòt, oudimwen se atache yo atache avè l? La a, tout kesyon sa yo, se kesyon ke lè n gen ekonomis ki vin bò isi a, lè n gen sosyològ ki vin bò isi a pou reponn, paske nou pa direktè opinyon. Nou pote kesyon yo ba ou, nou mete pwen dentèwogasyon yo, kisa n panse? Nou menm tou k ap tande, ale nan blòg nou, www.anngade.com, ekri nan administrasyon Ann Gade, oudimwen ke voye yon tèks mesaj nan nimewo k ap pase sou screen yo, pou pale avèk kesyon. Donk, kòmsi pou plizoumwen imajine repons yo. E pou ede n reponn tou. Pou ede n reponn, paske nou menm djòb pa nou an. Paske, li di pou w ap viv a madanm ou, w ap viv avèk fanmi w, pitit ou, aktivite w ap mennen an, yo pa konnen l. E sa ki enteresan an, sa ki dwe atire atansyon ou menm, mwen menm, ou menm k ap gade a, misye ap viv de li menm. Fanmi l ap viv de li menm, y ap manje, pitit li ap manje de li menm, epi timoun y al lekòl avè l, li fè jaden l ladan l. Donk, tout sa l rive fè, reyalizasyon, kay, sabotay li peye, se avè l li fè l. M pral di yon bagay la, m kwè Dimitri Adelson konn sa m pral di a. Nan gwo peyi, nou fè l wi. Paske le pli souvan, sa m konnen tou, nèg la gen dwa sot travay, nan travay ki plizoumwen w ta di sa la, konstriksyon, oudimwen epi l parèt a tout djempè l. Epòk fredi epi l antre nan yon stò nòmalman. Li kanpe nan liy, pa gen moun ki gade l kwochi, pa gen moun ki di l anyen paske l fyè, paske se travay sa l ap fè pou l viv. Men pou ki rezon sosyete pa nou an, yo plizoumwen pa valorize bagay sa yo? E pa bliye aspè a nan emisyon jodi a. Tout moun fè yon bagay pou viv. Tout moun fè yon bagay pou viv paske ou fin fèt, kisa ki enpòtan se viv. Pou viv, kisa ki priyorite? Fòk ou manje chak jou, fòk ou bwè yon bagay, epi fòk ou gen yon kote pou dòmi, fòk gen rad sou po w. Men Dimitri, jounen jodi a, tout sa k ap fèt se pou li l fèt. Men pou ki rezon gen yon kategori lè yo fè l, epi ou panse ke sa se dezonè, sa yo pa sipoze fèt? Kesyon sa yo, nou pa ka reponn yo pou kò nou. W ap patisipe ladan l, antre nan blòg nou, men pi bon, fò n gen yon envite, yon sosyològ k ap vin. Ou menm yon sosyològ k ap gade tou, nou pa gen okenn pwoblèm. Non, ou kapab tèks nou, ou kapab rele nou, epi pwochèn emisyon an, w ap vini la sou plato avè l. Paske li te enpòtan pou n pote imaj sa yo ba ou lakay ou jounen jodi a, moun k ap netwaye soulye a, kisa l reyalize ladan l, kisa ke n ka fè pou li, moun k ap kole boyo a, ki wont, se sa k pli di an, ki di non, nou pa gen okenn pwoblèm pou istwa. Men bare zye m. Paske m ka pèdi fwaye m pou sa. Bare zye m, timoun mwen ka gade m mal. La, èske se pa yon aspè sa ki plizoumwen touchan, hein? Oh, li touchan anpil. E nan sans sa, nou fè apèl avèk tout moun k ap gade nou la, tout zanmi ki renmen emisyon an e nan sans pa yo k ap kolabore avèk nou. Ann kòmanse chanje jan n ap trete moun. Ay jounen jodi a la IG, se paske moun nan met yon bagay nan tèt li tou. Li konnen moun k ap gade l la l ap mal wè l. Si l gen tèl aktivite l ap fè, moun nan ap mal wè l, donk li gen yon valè l p ap ba li. Èske kesyon an ta dwe reponn konsa? Èske valè yon moun li dwe depann de ki aktivite l ap fè? Dans la mesure où moun nan li pa vòlè, moun nan li respekte tèt li, moun nan li okipe fanmi li, donk nan sans sa nou panse nou pa ta genyen pou nou gade moun nan mal, pou nou ta devalorize l, pou nou ta aji nan yon sans pou nou ta fè l pa santi l moun, pou nou ta fè l pa santi li enplike, li entegre nan kominote ke l ap viv la. Vwala, telespektatè, lè a fè n defo, se nimewo sa n te pot pou ou jounen jodi a, ou menm k ap gade tèt ou, fyè de sa w ye. Fyè de aktivite ke w ap fè, menm lè ke w ap degaje w pou retire kò w ladan l, e si w pa renmen l. Men sa ne veut pas dire pour autant ke pou w wont. Paske yon sosyete li bati avèk tout tip de bagay. M di sa deja, si w te tande l, m ap raple w li ankò. Just imajine, fèmen zye w jounen jodi a, si tout fwa ta gen 1 milya moun ki gen nan mond la, tout ta gen menm vwa, ta gen menm metye, Kòman sa t ap ye? Lè w bezwen netwaye w se li kote w t ap met tèt? Lè w malad, èske ou pa ta sipoze al kay yon doktè? Si w bezwen yon kay, kiyès ki t ap trase l pou ou? Tele, Sam, lè a rive. Wi. Bon, dènye mo a se kisa l ye? E, tout moun gen plas yo nan sosyete a. E chak moun itil nan sans pa yo e nan limit pa yo. Donk nou bezwen apresye, nou bezwen valorize moun avèk sa yo konn fè, avèk sa yo ka fè. E se konsa lavi an ye, donk tout moun, jan w sot di l lan la, pa ka fè menm bagay. E chak moun nan aktivite l ap fè a, se fason pa l pou l kapab pote kontribisyon l, pou l kapab ede sosyete l ap viv lan avanse pi byen, ou konprann? Telespektatè, mèsi ankò yon fwa paske n te pran ti chèz ba n te tande m pandan 60 minit. Epi n te bay atansyon avèk entèvyou yo tou. Non pa m, se te IJ, Irèk Jèn. Kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Dobi. Ann kontinye gade pou n vanse. M ale, a la pwochèn. Ovèlèt. Ovèlèt, se nan klèb ou ye wi. Sa k ap pase w la? Ou pa konn nan klèb se wiski Blackstone pou mande? Se pi bèl boutèy wiski a. Li pa bay tèt fè mal e l pa kite move gou nan bouch. Blackstone koule, Stéphanie gentan fly. Blackstone koule, Gaël gentan bèl. Depi Blackstone koule, Mélanie pi sexy. Se sèl whisky Blackstone ki ka fè w crazy. Pi bèl boutèy whisky a. Blackstone miel. Li pa bay tèt fè mal. Whisky Blackstone. Yo vin nan menm boutèy. Whisky Blackstone ak Blackstone miel nan yon bèl boutèy yon lit disponib tout kote nan peyi a.